Men bon nouvèl ke n pot pou ou jodi a, san n poko menm salye w. Ou menm ki pat gentan pran randevou OIM, ebyen videyo sa se pou ou, ou mèt ret tande l. Ann kòmanse. Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè ou branche nou, kote ou branche nou an tou, bon nou pa konnen. Alò jodi a nou vin pale w de yon bèl opòtinite ki genyen pou tout moun ki pat gentan pran randevou OIM. Men nou pral esplike w li kòman w ap fè pou patisipe e kisa w ap bezwen e kòman w kapab fè l tou pou w rive Brezil pi vit ke posib. Pou le moman la, nou konnen aprè OIM te fin ouvri nan fevriye a, li te fin bay randevou epi anpil moun te jwenn, konsa tou anpil moun pa t jwenn, men anpil moun toujou ap soufri, sitou pou paran ki gen timoun Ayiti ki bezwen antre pitit yo, ansanm avèk tou mari, madanm, mennaj ki bezwen antre pitit yo. Gen moun ki chwazi fè limina, gen moun ki chwazi viza, randevou viza, gen moun ki menm chwazi pase pa Venezuela, etc. Men jodi a nou vin pale w de viza reyinyon familyal pa Repiblik Dominikèn. Nan videyo pase a nou te deja pale de sa. Nou te deja ba w ti flach de sa e ke ou kapab antre yon moun an pasan pa Repiblik Dominikèn nan viza reyinyon familyal la. Viza sa, depi w fin apwouve pou li, yo pa menm pran 2 jou pou yo gentan plake viza a nan paspò w. Ebyen, nou pral ba w detay nesesè kòman w kapab jwenn viza sa. Pou jwenn viza sa, premyèman, w ap bezwen pran yon randevou nan anbasad Brezil la ki a Sendomeng. Apre w fin pran randevou a, w ap bezwen prepare dokiman sa yo, kazye jidisyè osinon ak de nesans, w ap pran, w ap legalize l nan ministè afè etranjè, ministè lajistis, epi nan konsila Brezil la oubyen nan anbasad Brezil la ki an Ayiti. Ok. Apre sa, w ap gen pou fè yon kazye jidisyè si moun sa a se yon moun ki genyen laj avanse. Pa egzanp, ki gen plis ke 18 an. Nan ka ou ap antre yon timoun ki gen mwens ke 18 an, ou p ap bezwen fè sa. Ou p ap bezwen fè kazye jidisyè la. Infwa ou fin fè sa, w ap legalize dokiman sa a nan konsila dominiken an. Ok. Sitou sou zòn fwontalye yo, sa ap fèt pi vit toujou. Epi lè w fin fè sa, ou prale avèk tout dokiman sa yo Sendomeng. Epi pa bliye, chak transfè w ap fè pou yon moun Sendomeng, mwen konseye w fè l nan yon konpayi ki rele Caribe Express. Paske konpayi sa li menm, li plis aksepte bay Ayisyen papye e dokiman ke yo bezwen an. Pa egzanp, li plis aksepte bay transfè avèk Ayisyen. Pa kont, MoneyGram konn gen kèk ti konplikasyon. Lè m pale de papye, mwen pale de yon papye ki rele yon ekstra bankè, men oubyen yon sètifika de transfè, yon egzanp konsa. Men an espanyòl, yo di certificado de envio. Ok? Dokiman sa a, w ap kapab jwenn li nan Caribe Express la. Epi apre sa, w ap gen pou pran dokiman sa a pou pote l anbasad la. W ap akonpanye l, w ap fè yon, si se pou yon timoun, w ap sèlman fè yon lèt o Brezil, w ap fè 4 papye antou, yon otorizasyon de vwayaj, yon otorizasyon pou viza, yon papye ki otorize paran timoun nan oubyen moun k ap responsab timoun nan pou Sendomeng nan, pou l ale Sendomeng avè l, pou l ale anbasad la avè l pou yo kapab ba l viza. Apre sa, w ap gen pou fè ankò yon, w ap gen pou siyen pwotokòl viza a. Sit, pwotokòl viza sa w ap jwenn li sou sit e-consulaire la. M konnen petèt nou pale rapid, ou kapab manke enfòmasyon, ou kapab toujou kite kòmantè epi n ap ba w yon lòt videyo. Men si se pou yon moun ki gran, pou ki plis ke yon timoun, sa vle di ki gen plis ke 18 an, w ap bezwen fè pou li kèk lòt papye tankou, m te ka di si se mennaj ou, ok, w ap bezwen fè papye inyon lib la Brezil, epi w ap fè l tou Sendomeng. Men si se timoun ou, ou pa gen lòt papye ke w ap fè ankò. Lòt papye ki pi nesesè nan inyon lib la pou moun ki gen mennaj la, fòk ou kite espas pou moun ki Sendomeng nan siyen. Pa egzanp, si se madanm ou ki Sendomeng, fòk kite espas pou l siyen. Videyo sa te ka pran prèske 10 a 20 minit pou n ta fin ba w tout detay yo nèt. Men nou kwè nou gentan ba w baz yo. E si w ta gen yon dout, nenpòt sa w vle konnen de sa, kite l nan yon kòmantè, n ap esplike w. E aprè w fin fè papye w jan ke yo mande l la, viza ap koute w sèlman 100 dola ameriken, epi w annik ale, tout bagay ou gratis. Men, pa kont, gen anpil moun ki p ap viv Sendomeng ki konn gen pwoblèm pou yo jwenn papye. Sitou lè timoun yo piti, fòk w al nan lekòl timoun nan pou mande papye lekòl la, paske Brezil vle sa. Ebyen, se te sa, tout moun, n ap tann ou nan yon pwochen videyo, pa bliye abone a chanèl la epi ede nou pataje videyo a. Mèsi.